Mesye sa w ap gade la k avèk kepi nan tèt li a, li di dyab fè l fè twòp mechanste, dyab fè l detwi twòp moun sou latè, kounye a sa se moman pou l detwi tout boutèy ki te plante lakay li pou l pran Bondye kòm sovè pèsonèl. Mesye sa, non li se Jean Marie, li abite nan zòn Sentelèn, se la kay li ye, se la madanm li ye, se la pitit li ye, se la biznis li ye, avèk tout lòt bagay ke li genyen. Bonjou, bonswa entènèt. Ou sou paj paw la ki se Grandans bèl depatman avèk ou Lemy Brutus PDG paj sa ke wap gade videyo a. Tout fwa w prezan, kite yon grenn abòne, kite yon grenn like, kòmante, lè sa lap bon pou nou. Pa bliye bal plizyè pataj. Ebyen mezanmi rale ti chèz nou paske nou bral tande kote ki gen koze pa bò isi. Mesye sa ke nou vin pale w de li jodi an menm ki pran reskonsabilite pou l detwi dyab la, pou l detwi tout sa k te anndan peristil li yo, mesye sa nan zòn kote li rete nan Sentelèn nan, li konn abitye kanpe nan kafou an oubyen nan lèl devan lakay li, li annik depoze yon bokit epi w wè yon bokit lajan plen parèt, li konn ap voye lajan anlè. Mesye sa, se lajan sa yo ki konstwi yon premye etaj nan kay li, ki konstwi yon dezyèm etaj e ki menm pwolonje pou yon twazyèm etaj anlè ki potko fini. Mesye sa gen sinema, li rechaje telefòn, li fè yon pakèt bagay. Ebyen zanmi m, ou wè, videyo sa mwen menm m pote pou nou an, tout sa se yon egzanp pou yon moun kapab chwazi Bondye kòm sovè pèsonèl. Ebyen, jan ou wè w ap gade imaj sa a, se peristil lan. Se kèk gwo boutèy ki te plante ladan. Li di, li santi li gen fòs, li gen kouraj pou li kapab detwi boutèy sa yo. Wè la, se li menm k avèk pèl la nan men l la, jan w ap gade l la, l ap eseye detwi vye bagay yo. Ebyen, nan moman ke li menm li pa t santi l an eta pou li sèvi dyab la ankò, paske li te di ti rès la kapab pou Bondye. Li pa fè de fòm pose, li rele pastè yo ki tou prè a, ki gen legliz Ayiti Bib Misyon, La Diferans, pou nou byen di, li te rele yo nan yon ti kout pale, epi li te di l chwazi pran Bondye kòm sovè pèsonèl li. Ebyen, jan w ap gade la, chasè sa a, ou wè l rale mete deyò a, li gen klou, li gen yon pakèt bagay ladan. Menm kabrit li te gentan prepare pou l te fè dans, mwa k ap vini, ebyen, li bay kabrit sa yo, li retire tout vye bagay ki te lakay li. Mesye sa di, jodi an, se jou pa Bondye a. Nou wè, popilasyon an anvayi. Fòk nou pa bliye di nou, sa se nan vil Jeremi, depatman Grandans. E tout fwa w prezan, se pataje ti videyo sa a, kite yon grenn like, epi abòne. Lè sa l ap bon pou nou. Anpil moun anvayi, anpil etonman. Paske mesye sa a, se yon moun ki pa konn nan jwèt. Nan zafè fè lajan, fè yon pakèt bagay, e fè lajan pou moun, epi moun ap ranbouse l, yon pakèt bagay mesye sa konn fè. Ebyen, jodi an, li pa t chwazi fè lòt bagay. Se chwazi bay Bondye lavi li. Ou menm ki gade ti videyo sa a, pa sispann pataje l. Ou sou paj Grandans Bèl Depatman, nou la pou nou enfòme ou.